Yo, Reji, man. M pa konprann peyi sa menm non, pa gen bras menm, man. Èl ou k ap pale de peyi sa, eh? Peyi maten nan lajan la, man, fò n met kò n deyò, man. Alò, m ap pale w de sa, frè. Don Kino. Big man. M pa wè nèg yo menm non, man. Shit. Yo, jan l kanpe a la, depi maten m poko pran anyen non, man. M ap veye yon mafya la. M konnen li toujou pase nan raje a la, fò m wè l kanmenm. Bon, mafya la, misye toujou sou kou. Yo, Big Man! Chou, m pa wè w menm non. Yo, wè misye, m pa renmen stil misye non, frè. Wè nèg lari a. Nèg lari. Yo, Wojo voye sou sòl la. Ou pa kwè nan mwen, man. M fin di w bagay w pale, man. Depi m fin la, man, misye toujou gon jan pou l gate san mwen, man. M pral nan dèyè nèg yo, m gon nouvo plan pou nèg yo. Ou wè on sèl kontwòl la. Nèg yo pa ka pa asepte m, men depi m parèt on sèl kontwòl li ye. Misye p ap regle anyen serye, man. Misye p ap regle anyen serye. Yo, pòch mwen bèl la, man, m pa pale avè w la, baz. M frape lari a di, baz. M frape lari a di, man. Ou konn sa m di w lan? Mennen m, Big Man. Ya, men non, monchè, w pa sou lari, pou sou lari, monchè, ta gentan di m sa, man. M di w mennen m, Big Man. Men sa l ye, m pa renmen stil piti sa, man. M ap mache a misye non, dèyè m nan, non. Afè pa l. Yo, wo, li kontwòl lòt nèg yo. Monchè, m pa konnen kote yo ye la menm non. Sa bay moun figi di, fè kaka. Yo. Oh, ti mesye, sa k gen la menm? Gen la, frè, gen la. On sèl kontwòl. Ah, on sèl kontwòl li ye, mwen. On sèl kontwòl li ye. Mesye, ki vye diskisyon sa, mesye? La diskisyon nou, men chak lè mwen rive nan baz la, misye gon jan l ap bay, men m pa tèlman renmen stil misye, men. Misye bon orijinal li ye, monchè. M prè m fè baz la manje, gang. E misye gentan dakò avè m, baz. Kòman w prè pou bay baz la manje a? M pa konprann, menn. GPMP, de nèg sa yo fake yo ye, menn. Men m sou brase lari a, m grangou la, menn. Pa gen pwoblèm, frè, nou pral fè l. On fwa. Men lè ou m ap tann m avè w. Mesye, èske n ka kite m fon ti pale, mesye? Pale non, m ap tande w, wi. Ok, mesye. Nou tout la la nou fini lekòl. Wi, e sa l ye. N al nan fakilte. Kisa n jwenn nou fè? Yon sèl kontwòl. M dakò a pawòl ou di a. Ebyen e sa l ye menn. E jèn nou ye menn. Fòk nou panse menn. Ou fini lekòl. E bandi k bon? Misye gen metye nan men l, ou gen metye nan men w. Di m kisa peyi a ofri nou pandan n ap pale konsa. Li pa ofri nou anyen se vre, men m ka kontinye met nay pou m viv menn. Yon sèl kontwòl. Baz. Misye ap pale anpil, vo mye mesye sekre la. Wè pandan n ap pale a la, men mwen gwo moun nèg manje mwen m ap ba l nan tèt li mwen menm. Ou konn tou pale m konprann ou vre menn. Respè baz. Pase tou dènyèman la baz mwen m ap tande Fantom menn. Misye di se pat rap li te ka manyen zam men li te bay pou ki rezon li tap manyen l pozitif frè. Li pa tap manyen l pou ti malere parèy li. Si e konsa wap manyen l m pa gen pwoblèm avè w baz. Mwen lè map frape nèg anlè m frape. M pa gen pwoblèm. Na sonje nou t poumon peyi a. M pap ba w manti frè, m dakò ak tout sa w di yo. Tout sa w di yo touche m. So, m pran konsyans. Men, ou konnen m pa ka ret sou lè l ye. Konn sa m di w lan si n ap vire avè m, n ap tou vire. Bon, ou konnen wout pòch nou. N ap fon sèl kontwòl avè w, mwen. Konprann? Pa gen rans non ava. Shit man! Sot yon machin a lanp man. Machin nan bezwen la. Shit man, e peyi pa menm bon, gad kote yon machin al an pàn la mesye. Kounya sa machin nan dwe gen la man. Bon man. Peyi a pa ofri w anyen, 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 anyen. Gad kote yon machin vin an pàn man. Kounya sa pa twòp la wè kèt. Pa gen sa m fè nan machin nan, m pa mekanisyen, m pa ka wè kisa pou m fè. Mesye, nou bon la wi. Sa m santi e Big Man. Ah monchè zero li ye monchè, yon jèn gason parèy nou. Sak zero a? Zero mesye. Nou pap ka fè nèg la anyen mesye. E lari nap fè wi men. Men son bòs ou ye menn. Ou ka ede nèg la menn. Nèg la e bòs li ye frèm, li etidye frèm. Ebyen nap rive sou li konn sa gen Big Man. Sa li ye menn, nèg la ka gon pwoblèm men yon jèn gason parèy nou mesye. Pa gen danje menn. Bon, zero li ye jodi a menn. Yo, yo, bèl bòs! Shit, vòlè yo sou mwen, m genlè pran nan cho. Mesye gad kote m vin mouri la Jezi. Mesye, sa k ap fèt, mesye, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Yo Big Don, poze, poze la. Ki pwoblèm ou gen la? Monchè, machin nan pran pàn la. Pandan m ap rive pi wo a, men machin nan pran pàn, m pa ka di w ki pàn li gen. Tout sa m fè pou sa. Big Don, m wè kè w ap sote, man. Ede n vini do la. E pa kè sote non, man. Misye tèlman prese, man. Mesye, jan m wè a la, nou ka ede m, mesye? Nèg zòn nan nye, pa la misye, Big Don. Sa w pou nou la menm, bèl bòs? Ah, bon. M pa ka di m ap, m pa ka di m ap dis, m pa ka di m ap dat, men eseye ede m nan fason pa nou, mwen m ap ede nou nan fason pa m. Li pa ni misye nan bòs la. Anpil respè. M ap fè sa. Yeah. Mesye. Fon bèl kò ba misye la. Bon, bòs mwen, kisa l fè w la menm? Bon, sèlman m ap mache avè l, li te ap mache byen pwòp, mwen travè ba ankò, m pa ka konn sa l genyen non. Li rete l kanpe? Li rete l kanpe. Bon, ok, n ap jere sa pou w la. Men, èske l gen gwo pàn bòs la? N ap tcheke sa. Ou konnen kounye a nou moute sou li la, n ap tcheke sa pou w. Pa enkyete w. Bòs la, machin nan gon gwo pàn la. M fon konbinezon pou ou la. Al eseye sat li pou on bagay. Ok, ok. Sat pou wè. Ok, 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 ok. Tout bagay ok la? Wi bòs la, l bare wi bòs la. Wi bòs la. M voye ok la. E mwen pou di jèn ede m la mesye paske al lakay mwen la li te difisil paske m pa wè kòman m ta pral lakay mwen la non mesye. Mesye antoulèka bagay la pa gran men m panse ke n ap ka ede nou nan fason ke nan fason pa m mesye. Bòs la, zewo l ye. Zewo l ye man. Men mesye nou travay mesye nou travay fò m fò m ba nou ti jesyon. Baz, te m di w yon bagay, ou pa bezwen enkyete w, nou pa gen pwoblèm ti kòb sa yo. On sèvis nou rann, ou konprann, nou just rann ou yon sèvis. Nou manyen ti kòb sa yo, nou just rann ou yon sèvis, yon sèl kontwòl li ye. Konprann? Bòs la, avan pran respè a banm pam nan, ba yo di men. Pa gen pwoblèm. Yo! Yo! Yo pa di w zewo? Yo pa di w zewo? Sa misye ap fè m la menm? Deplase. Oh, mesye, nèg yo fè m wont ak kòb la. Mesye, mesye! Non, m prale non, mesye. Baz, ou re, nou fin ba w sèvis deja, poukisa w oblije rele nou la ankò? Mesye tande, ke dè ke nou t ap vini sou mwen an, mèsi, mèsi anpil. Dè ke nou t ap vini an, bon, mwen n ap vini, men sitou jan nou vini an mòd langaj e kòm m pa konnen gangster yo, nou wè ap vini nou vrèman wrong. Sa m te oblije vrèman fise. Si nou ka imajine nou, nou ka wè lè nou t ap rele m nan, se kache m t ap kache. Mesye, m pa konprann, paske m wè nou travay, nou pa vle pran kòb, sa k pase menm mesye? Nou pa nan pale anpil menn. Bon nou gen lòt swit pou n al fè baz. Yo, bon sa banm di w ti Wap di nou wrong, se vre. Bon nou se yon ekip sèvo la baz, pa gen nèg la ki pat pase sou ba nou kòb, nou jis rann yon sèvis epi that's it. Sa w bezwen ap fè nèg la la moral menm? Sa nèg la di a e sa. Yo te m pale avè w, m pa konn kiyès ou ye. Men nou chak ki la nou se yon bagay. Ou wè mwen menm, m se yon atis. M ekri deja. M sou YouTube. Misye se yon rapè li ye. Misye se yon atis tou. M featuring avè l deja. Misye se yon bòs mekanisyen. E ou menm ou ka di nou kisa w ye baz? Petèt ou ka ede nou nan fason pa w tou. Ke n pran ti kòb ou t ap ban nou an bagay sa yo. Bon, pou mwen menm, w ap viv nan yon peyi pa gen okenn pwodiktè ki vle ede nou. San ke l pa wè yon pwofi, san ke l pa mande nou kòb. Bon, mesye, kòm nou chak la gen yon bagay ke nou fè, sa, bon, sa yon plezi pou l ye pou mwen. Paske mwen m gen yon pwodiksyon, m gen yon pwodiksyon, e m renmen ede jèn ki vle avanse. M renmen ede jèn ki vle fè efò. Sa pral depan de destinasyon, depi w kwè, depi w met motivasyon, m panse ke n ap rive kanmenm mesye. Paske mwen m fè yon pakèt bagay sou YouTube deja. Pou plis enfòmasyon, nou gen dwa pa kwè m, n ap jis moute sou YouTube, make TJ Talent des Jeunes, n ap jwenn yon pakèt bèl bagay. Tout se mwen k reyalize yo, mwen ede yon pakèt atis. Mesye, kòm se nan domèn sa nou ye, but pa gen pwoblèm. M ka pwomote nou, m ka ede nou avanse. Bon. Sa k pi bèl pou mwen toujou a, se paske m wè m an pàn la, paske lè n ap vini an m te vrèman pè, paske peyi a pa ofri nou anyen, pou jan n ap vini an m te vrèman pè, paske nou montre m nou vrèman dwòl. Nou vrèman dwòl. Men se pa fòt nou, se nan yon peyi nou ye, peyi nou ye a bòt li pa ofri nou anyen. Sa w di an e sa l ye. Sa se san mank. Wè, si ke nou te fin ranje machin nan, epi tou, nou te pran ti aktivite m te ban nou an, m garanti nou, li pa t ap itil nou anyen. Li te gen dwa tou boule jodi a. Men kòm m wè nou ede m nan fason pa nou, si m te pran aktivite a, m t ap sèlman ale, men depi nan nèke fin ale pou 1 pou 2 mwa, m ale. M tou bliye nou. Men kòm m wè se pa sa ki enpòtan pou nou, se paske nou gen yon rèv toujou, nou kwè nan rèv nou, epi tou m met tchouke tout bagay ap reyalize. M pa gen pwoblèm, m ap antre nou nan pwodiksyon m lan, epi tou mwen m ap pwomote nou pou nou avanse. E pa gen pwoblèm non. Pa gen danje. Fin pale. Fin pale. A monchè, bon, nou pa ka non kont monchè, e youn ede lòt. Bon, mesye, sa n ap fè, m panse ke, bon, m pral montre nou tout sa m fè, epi tout materyèl m genyen, n ap tou ale. Men pa gen danje non. Nou menm tou n ap montre w sa nou fè deja tou menm. Pa gen danje, pa gen danje, pa gen danje. Mesye, alèz kò nou, alèz kò nou. Alèz kò nou, alèz kò nou.